Nou chak gon misyon. Ebyen misyon pa m, se pou m afwonte tout difikilte, pwoblèm ak kèlkeswa moun ki anfas mwen. M ap goumen, lite, rive jwenn sa m t ap chache a, yon malèt. Men malèt sa, se te dènye malèt pou yo te ka afwonte. Chen an fè m pèdi 100 000 dola menn! Yo, se pou sèl bagay menn, tèt ou m ta kraze la wi menn! Gyèt manman w menn, fout kale m lajan m menn. Oh, pale avè w papa, sa k genyen menn? Sa k genyen? Bay misye dlo. Ou pa pale menm. Hey men. Se pa vle pale non menm. Pa pale menm. Yo zanmi. Chita dwat. Chita dwat. Chita dwat frè. Yo menm, bagay yo myèl menm. Yo fò n jere bagay yo papa. Ou poko di m anyen sa pou m fè non mwen. Yo, kontwòl manèt la pou n genyen menn. Yo, konn sa n ap fè? Nou pral antre anndan menn, nou pral kesyone misye. Fò misye pale ban nou. Si misye pa di nou nan men kiyès malèt la ye la, nou pap ka jwenn li non. Fò misye pale ban nou menn, paske e kontwòl manèt la n bezwen genyen menn. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm menn. Ebyen bòs sa e jan m te di w la wi. N ap kale misye anpil, n ap bat misye anpil pou l di nou nan men kiyès malèt la ye paske depi l pot nouvèl li konn tout bagay. Wè plan m, se ba misye kou an menm. Ba misye kou an. N ap vide dlo sou misye, n ap ba misye kou an pou misye ka pale menm. Paske, yo, jan malèt la pase a menm m pa fin renmen l. Ou konprann? Misye anndan an la wi. M gentan met yon sachè nwa nan tèt misye apre sa m met misye kouche anndan. M gentan mare misye. Ou gentan mare misye? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Nou pral jere sa menm. Nou pral salanbre misye menm. Bon. E jan w di an. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Bonswa sista, kòman w ye cheri mwen? M pa anfòm non sista. Piga w di m e bagay ki pase avantyè la ki fè w ap panse konsa non. Li menm wi sista. Fò w bay bagay sa vag paske frè w la gentan mouri li mouri nèt. Kriye rele se pa sa k ap fè ou jwenn solisyon an. Se jis met pye w deyò pou konn sa frè w la gen. M ap fè sa wi. Pa di m w ap fè l epi w pa fè l non sista. Paske jan m wè figi w ye a li pa fè m plezi menm menm menm. M ap fè l sis. Avan yè m t al nan biwo a pou m pa t jwenn avoka se yon lòt moun mwen te jwenn. Yo te di y ap tounen rele m, yo poko janm rele m pou yo di m anyen. Ok. Konsèy m te ka ba ou, se chèche konn kisa frè w la genyen, kòman l fè mouri, paske l pa konn nan kont ansanm avèk moun. Non. M pa vle w pou kriye ankò, ok? Konnen e zanmi m ou ye, m pa ka lage w, m pa vle w pou kriye ankò. Yo mèt pa rele m sis. M ap met pye m nan dlo kanmenm pou m konn kijan frè m nan fè mouri. Wi, fò w met pye w nan dlo. Nenpòt kote w prale sista, m ap toujou la ansanm avè w. Konnen e zanmi m ou ye, nou zanmi lontan. Nenpòt kote w prale, m ap toujou la ansanm avè w, ok sista? Ok sista. Dakò cheri, m pa rete non. Epi m pa ta renmen pou m ta tounen m jwenn ou menm jan ankò non. Dakò, pa gen ankò sista. M ale wi sista. Dakò. Mesye, kot misye tann dat sa menm? Sa janm vini menm. Sa w fè la menm? Sa w fè la menm? Dat m ap tann ou la nan kè a. M ap mache, m ap veye pou m wè si pa gen nèg k ap swiv mwen konn ap di m konsa. Yo, bon gen zam sou men, menm lè moun t ap swiv mwen. Pele tèt li menm. Genlè vrè menm, m pa mache anyen non menn. Pa mache anyen. Kòman w fè pa mache anyen menm? Ou pa mache anyen menm. Sa w konnen menm? Kòb la. Mete 30 mil dola ladan l menn. Sa k pase? Sa n ap fè? Sa w ap fè avè l? M ap ba w l menn pou w mete sou kanè w menn. Bèl ide. E rès la, e rès la kounya. Ou retire l, men e rès la, sa n ap fè avè l? N ap kite l la menn. Kote n ap mete l? N ap kite l lòt bò a menn, epi nou ka separe l, nou gentan konnen nou pran 30 mil dola, n sere menn. Ti rès la, sa k rete a menn, nou degaje nou avè l menn. Nou gaspiye menn. Sa misye pa benyen konn anyen. Fin pale. Bon, e mafya n ye menn. Fin pale mesye. Sa pran pou je kale li pa kapab non. Ah, je kale, se grangou li ye, pa bay je kale men. Gen bagay, gen je kale, gen grangou monchè, wè nèg gen grangou li yo di je kale men. Fou men. Pa je kale w ap di la men. Monchè, kote w ap met valiz la menm? Depoze l la toujou men, bon nou poko prale men. Depoze l la toujou, ou pa konprann non. Lè nou prale nan pran l men. Jan m wè misye ap vini, men jou ap vini papa. Ou chanje lide, men jou ap vini. Ay. Nou sou ou kounya menm. Yo, kounya la ou pral pale ban nou la. Ou pral di nou kijan malèt la fè pèdi. E kijan Stanley fè mouri frè. Ou wè la, ou pral pase nan yon ze, zegwi la frè. Ou wè sa k pase la? Nou pral bat ou anpil la pou pale. Sa misye di la? Ou pa konn anyen men. Bon, malèt nou deyò ap di ou pa konn anyen. Nou pale men. Nou pale men. Eh men. Shit. Ta fout misye yon bal nan tèt li menm. Zanmi, di nan men kiyès malèt la ye non zanmi. Mezanmi. Ou pot nouvèl vini ou di ou pa konn anyen. Ou gon dènye chwa la. Ou gon dènye chwa la. Ou wè depi ou pa di nan men kiyès malèt la ye, m ap tou fann tèt ou la, byen rapid. Nan men kiyès malèt la ye menm? Yo, la pale avè w menm. Nan men kiyès malèt la ye menm? M ap fiziye misye menm. Lè m pran ke monchè an nòs. Se menm wi. E depi anba m ap vini la mwen poste la, sa pa fouti don e pa yon plan n t ap prepare la. Nou byen fre bagay. Sa pou di bagay, e pa nan lari a nou ta prale pou fò nou ta prale. Bon mwen pa pase tcheke m. Sa ka rive nou tou. Sa n pral fè a menm li ka pa mache a 3 men a 2 li ka mache. Eskize. Marasa 2 e pa marasa 3. Lè yo te vire, pa nou te voye ale non afè a. Wi sa gen, wi se patisipasyon pa m nan menm dèyè, paske ou konnen mwen depi aprè ti kou m ap fè menm. Bagay sa m rayi a misye a menm. Ebyen kisa pou m di w menm? Kisa pou m di w? Sa m te di w mwen menm? Ou pa di m anyen non frè m. M pa di w m poko ap retire nan kòb la menm. Ou ap retire nan kòb la, kòb sa gen lò ladan l. M rekonèt w ap yon grangou, w ap yon fisore menm. Ou poko janm di anyen ladan l. Sa k gen, m ap fè pa m konn depoze valiz, kiyès valiz sa? Kouman valiz la ou pa konn mèt li? Sa k pou di pa kèk moun ki kite sou. Wi, mande, e mande m pral mande sa, e mande m pral mande sa k mèt li, èske w konn mèt li, èske w konn pase valiz la, èske w konnen? Se sa m pral mande w la. Bon, chay sa yo m pa pè. Bon, di m pa konn mèt li? Non. Nou pa konn mèt. Nou pa konn mèt. Pa gen pwoblèm. M ap prete valiz. Non, m pran l menn. Bon valiz la mesye, m pran l menn. E lè m ba l nan moun ki gen nan alantou an la kòmsi k ap met yon valiz la se. Pa gen ladan menn. Pa gen bann rad sa gen ladan mezanmi. Ou pa misye manke lage sann lan sou pye m menn. Yo, gade nou menn. Yo, wè si w pa di kiyès. Bòs la, ann kòmanse bay misye dlo, ann kòmanse bay misye dlo pou l ka pale. Bay misye dlo. Yo pa pale menm. E menn. Se pa vle pale non menn. Pa pale menn. Yo zanmi. Chita dwat. Chita dwat. Chita dwat zanmi. Chita dwat zanmi. Di nan men kiyès ou te wè malèt la menn? Yo pale non menn. Mwen pa konnen non mesye. pale, frè! Sa va, mesye? Sa va, mesye? Sa pa vle pale non. Mwen Stanley pran katouch men m pa kiyès k al avè l. Kiyès sa wè l pran? Mwen Stanley pran katouch mwen. Ou wè l pran katouch, kiyès ou wè ki ba l katouch la? Hein? Kiyès ou wè ki ba l katouch la? Ou pa ka di kiyès? Ou pa t wè nèg la? Bagay la danje nan men nou la kounya, misye pa vle pale non. Sa w pral fè la? Nou ka brase. Nou ka brase, mesye. Ou ka za la ande men. Ou konn met valiz la men. Lè w pran l nan la. Valiz la ka brase, se sa k pi ye. Rad sa ka rad. Oh, lè men gen rad ladan l wi, mesye. Kounya rad yo tounen papye kounya. Nèg yo ap fè sa, mesye. Se m la kite m tande papa. Se yon grangou li ye, mesye. Lage m mesye, a la pwochèn, bye. Bye bye konsa. Ou gen pou wè l tande. Gen pou wè l. N a pase tcheke m. Ou konn kouman w konn pale. Sa misye fè la? Se sanble yon kou fèt li ye papa. Chak kou li pase pou l fè sou misye, li toujou fè yon fason pou l bay. Ah, misye genlè pa senp non menn. Te di li pa senp, li genlè pa senp vre non frè. Ou wè rès kòb la menn, nou pap fout yon goud ladan. Ay misye tou pran pa l la monchè. Misye tou pran pa l la monchè. Monchè pa prete nou menn, e kòb la m te vin ba w, ti vòlè a gentan pran l menn, m ap fè yon lòt kou tande menn. Enben Bondye pou nou menn, m te gentan retire ladan l. Ou te konn sa w te fè a tou wi menn. M pa rete non menn. Bon wi. Wozo la wi menn. Ya la. Pa di nou konnen nou renmen konsa ti bat nou wè si w ka jwenn yon kase pou nou ba nou pa. Shit men misye pa vle pale non men. Kèt! A misye ap bay san, ki sa sa fout gwo bagay la men? Misye ap bay san men. E bòs la sa n ap fè men? N ap touye misye? Shit man. Pwochèn fwa men m panse m ta panse m fout misye yon kouran nan mouda li men. Sa pou nou fè misye pou l pale paske l di nèg la pran bal se ke l wè nèg ki bay bal la. Mezanmi ou pa pale men. Hein men. Ou pa pale, ap tou eklate sèvèl ou la wi brother. Hein men. Shit no. No man. Shit misye pa vle pale non man. Zanmi, di nan men kiyès ou te wè malèt la non frè? M pap pèdi kòb mwen an non. Pase la kòmandan. Oh, Zoe. Zoe, sa k genyen? Kòmandan, konn sa k pase menn. Mwen kontre yon ti ledjè la menn. M ap poze misye anpil kesyon menn. Ou kwè misye tèlman fè m kouri. W ap fize misye? Ah, m pa gentan menm fè kèk bal dèyè misye, kòmandan. Shit man. E sa k fè w pa wè m la, wè m antre anndan m tou chanje m. Bon, fò w voye kèk nèg avè m wi pou n al ranpli misyon sa a wi. Mwen poze w sou e m ap voye nèg la pou nou. Se, misye tèlman sispèk, m kouri, m kouri, m swe. Misye sispèk, kòmandan. Fò n pran misye kanmenm. Se paske Black pa la wi menn, m t ap voye Black avè w wi menn. Non, Black la yon bèl jwè li ye. Ebyen kòmandan, m la wi mwen menm. E mwen yo rele pa nan langyèt la wi. Ebyen sa n ap fè mesye, nou pral a misye. Yeah, fò n al a misye wi. Mwen met chache nan tèt misye, n al a misye. Leve! Mezanmi leve. Al a misye mesye. La tèlman de maro la. Oh wi. Se ap pran bwa. Ap pase w la. Ou pa ka mache. Lè w fin pran bwa, menm rale w pa ka rale. Ah! Oh, sa misye gen la kouri vin sou mwen konsa menn? Oh, sa w gen menn? Sa k te sou m ta kouri konsa? Oh non papa, on peye tout tèt chaje menn, m ta kouri konsa. Enben, e jou m ki rive m mouri mesye. Sa w genyen menn? Ki pwoblèm ou? Ah monchè menn, enben sa k pou di a ti magalèt nan mouda menn? On bat ban nou ye? Oubyen on afè? Poukisa w kenbe m konsa? On afè? Shit, sa plis ke yon afè menn. Yo, m ap ya, m nan anba la granmoun, bagay sa yo, m ap fè yon flannen men. Yo, gon mawozo k pran m men. Misye di, ey, m pale w, wè misye rele m nan men, m sispèk men, misye gen zam sou li. Sòdè a m zèl men, lari a pyeje men, yo m zèl. Yo nan kouri kouri, misye fè 3 bal dèyè m men. Eksplike m ki koulè rad ki te sou misye. Kyèt men, misye te met yon chemiz bagay sa yo, li te met yon pantalon jeans epi yon kepi nan tèt li bagay sa yo. Yo, jan m wè misye a, misye genlè yon bandi misye ye tande. Misye se yon bandi menm jan avè w men. Yon bandi menm jan avè m, sa k di w e bandi m ye menn? Oh bon, rale zam sou mwen menn. Ou pa wè sa, w fè pa m pa vòlè, w rale zam sou mwen menn. Pa bandi tande frè m. Poukisa w ap fann tèt mwen menn? M ap fè sosyal zanmi, ok frè. Enben sosyal, sosyal menm jan avè w m ye menn. Bi lage pye w non papa. Ah bon, aprè de jodi pa fè sa ankò monchè. Yon jou m wè w nan zòn nan la ankò tande frè m, m p ap di w anyen tande zanmi. Bonswa wi sè a. Men wi, e la pou m ta wè w wi. Oh! Wè ou m pa wè. Ou pa wè? Wi. Sa m ye pou Alex? Mennaj mwen menn. Mennaj, kòman mennaj sa fèt la? Bon, ou pa t ap janm wè m kanpe la. On moun m ap veye la pou l pote yon bagay ban mwen, ou wè m vin kanpe la. Ah, bon, ann kite bagay sa. Ann pale bagay serye. M gen yon zanmi m. Li gen yon frè l ki mouri, men nou pa konn kòman l fè mouri. Èske w ka ede m chache enpe enfòmasyon de moun ki tiye l la?